ti byen l yo. Bon mwen menm wè, mwen menm, toutotan y ap pale m mal wè cheri Dash la. Men Dash la cheri. Nou ka ede moun, nou ka ede moun yo renmen kite moun rayi a. Nou ka ede moun yo renmen kite moun rayi a. M pral nan lòt avoka. Wouk pou wè plede. Gade wouk pou plede. Sa m pral fè avèk bagay sa mesye? Sa m pral fè? E m pa ka pèdi fi a. M pa tout sa m fè pou papa m konprann li pa ka. Sa m pral fè a bagay sa menm? M al kanpe devan Tikan, m al jije avèk papa l e atik yo strik e lalwa se lalwa. Kisa m pral fè menm? Bon, e si bagay la pase mal, papa Tikan antò e atik yo nan men m, m pa ka fè kontre sa. Kounye a la m al nan bouche papa Dikan oubyen Dikan vin kanpe, papa m bouche. Hee! M pa konn sa m ap fè non mezanmi. M pa kwè nan jijman sa rete. Jijman sa pap ka fèt non. E m pap avoka, sa m ap fè menm? E paran yo move, yo vle m avoka. Sa 3 zòm fò sa yo, kolonn moun bazilik New York sa yo. Papi, m te byen manje w. Byen ke lè m te voye nouvèl la ba ou, m pa t panse m t ap ka kwaze mezon w. Jan m santi m lanse konsa w ye tou, m te twouve m pa t ka vini. Kòm m te bezwen m pa lanse mwen menm. Kòman ou te bezwen? Kite m di w cheri, kòman ou jere bagay sa? Se papa m te di, jan m te di w li dènyèman, e te gon reyinyon a 2 jou. Lè m rive, m pase reyinyon an, so se sa n ta pral kalme. M pase reyinyon an, se kalme n ta pral kalme bagay yo. Papa m pa fè okenn chwa li di aske se mwen menm pou te al reprezante l. Èske w konprann? Paran w pa konn kontwole, ki dire ou menm ou ta vin konn. Bon kote nou pran espès de fanm malbragente. Sa w di a? Sa w di a? Sa w di a? Bat men! Bat men! Ah! Matant ou pa ka. Bon. M ap pete sou tèt ou. Wè. Wè, nan pa vle respekte m. Nan pa vle. W ap fout respekte m. W ap respekte m. W ap respekte m, tande. Bann moun mal. Gad ti eskelèt li. Moun sal. Moun. Reprezante nan kisa cheri? Bon, ou konnen. Li vin avèk yon atik sou mwen, aprè tout depans li te fin fè, jis si tout fwa l gon pwoblèm nan zòn nan, se mwen menm pou ki kanpe. Bagay via jijman, li di li pap mete pye, dayè se pou sa li travay. Se mwen ki pral reprezante l, se mwen k ap kanpe kòm avoka l, jis. Bagay sa, depi m fin pran nouvèl sa, m vrèman santi m mal. Men sou tout sa m fè, li pa gen chwa. Jis. M te gentan konn sa. Depi lè w di w bezwen m nan. Se menm ba, nan menm bagay sa m ye la a wi. Papa m ak manman m opoze m afen ke m avoka yo pliske yo te depanse anpil pou mwen, yon seri lòt bagay. E m dwe, epi e pa yon bagay la yo ban mwen non, se obligatwa ke m dwe reprezante yo, ke m dwe la, yo pa ban m chwa, obligatwa. Bagay sa, m pa konn kijan m ap jere l e m pa ka pèdi w. Ou te fè? Gad, eh, pa griyen dan w. Wè depi w, depi w, depi w, eh, rele. Depi w rele m. Anmwey! Pa kale sou mwen. Anmwey! Anmwey! Cheri, si w avoka, mwen avoka, sa vle di ke se nou 2 a ki anfas la wi. Ou pa wè se nan yon konfli granmoun yo vle mete nou? Yo vle mete nou nan yon fas ke mwen kont ou, ou kont mwen, sa vle di yon divizyon yo mete antre nou la wi. Se sa, se sa, se sa, se sa ki fè m mal. M pa ba w manti cheri, jis bagay sa m pa konn kijan m ap jere. E se si m renmen w, m pa ka pèdi w. Mwen tou m renmen w, m pa vle pèdi w. Men kisa n ap fè? Se de ènmi yo mete nou la wi. Paran yo antre nou nan koze konfli yo a. Se pa anyen, se pa anyen. Masisi a cho konsa. M pa wè kisa m ta fè. M pa wè kisa m ta fè. M pa konnen. Menm dòmi m pa ka dòmi. Si m te bay papa m, manda yo, se nan men yo, se nan men papa m yo te ye, m ta fè yon jan. M ta fè yon jan pou m te bay. M pa ka kalme manman m, m pa ka kalme papa m. Yon bagay rive deja, mèsi pou mesye sa ki pase nan dlo a. Son fèzè misye ye. Donk li ka al rejwenn papa m epi pou bagay jis ann deplase. E sitou nou deja pran nan jijman, nou poko konn sa n ap fè, èske mwen menm bagay sa bon chak lè m tande l li ban m tèt fè mal cheri, li ban m tèt fè mal. E kijan n ap fè? Jijman sa. Ou konnen, bagay la li senp la kounya. Se nou menm pou ki met tèt nou ansanm pou n konn kijan n ap antann nou pou n jere dosye a. Rezon jan l ye a la. Mesye, granmoun sa yo. Yo bay pwoblèm. Konfli sa t ap rive nan nivo sa mwen menm. M panse se jis yon bagay blag, nou de te nan diskisyon aprè, men depi yon bagay rive nan leta, depi de moun rive nan leta, yo ka nan diskisyon sèt men yo pa gen anyen, depi de moun rive nan leta, sa vle di yo p ap janm byen non cheri. Oh, allô, chéri, kòman w ye la? Mwen la wi. Anfòm? M pa two bon non, sa w gen nan fes konsa? Ah, pitit, m gen pwoblèm. Oh, sa w gen cheri? Yon fi ki rele Monica, sa k te zanmi m nan. Epi, M mande l, li vin poze m kesyon, m avè di se kòmsi chak samdi gen moun k ap pote ba li. Oh. M pa konn kiyès k ap fè m aksyon sa. Se kòmsi moun nan se lakay mwen l rete, tout bagay l ap di m yo se verite, m te eksplike yon seri de bagay vrèman. Kòman Monica fè konn bagay konsa? M pa konnen non. M pa konnen. Oh oh, bagay sa dwòl. M pa wè, m pa wè ti manman. Wè apèn nan wout la la m ap chèche w, epi m rankontre l ap desann menm jan li prèske antre lakay. Wè depi w annik ale la w ap jwenn li paske l pa twò lwen. Enben ok, wè pou sa Monica fè a, m gen pou l fè li wè menm ke m ansanm avèk Se sa m konnen. M ap fè l wè menm. Paske w te gen Paske gen de bagay se derespektan pou l wè m nan lari. Monica menm mande m batay wi. Oh, se pa dwa Monica, ebyen Monica ansanm ak Dikan tou. Se kòmsi se li menm ki grimèl vèt la wi. Ebyen pitit m pap gen bon nan pale non ale pou ka jwenn ak Dikan devan. Pou rache mo a nan men Monica. Dakò. Dakò cheri. Monica, pitit m pale w non. Vin, vin sou mwen pitit. M tèlman bezwen w pa pale. M panse w pa la wi. Ah, m tèlman bezwen w pitit. Nou gen bagay pou nou pale. Sa k genyen madanm? M wè w lage m. Ou konnen nou nan pitit n ap konbat. Sa k genyen? Pa di m se zen w ap vin ban m non depi w wè m ou toujou gon plent w ap vin pote. M pa avokat. Mwen konnen sèl ou m genyen pou m pale pitit si m gon bagay k ap fè m mal nan kè m pou m mouri avè l. Zen pi rèd wi, bagay la melanje kounya la. Oh, kisa k genyen? Bagay sa fòkè anpil wi mesye. M pa konn sa m pral fè. Tout sa m fè pou papa m bay vag li pa kapab. Si ankò l anmèdan ankò. Sa m fè, m pa konn kisa m ap fè. E m pa ka kite, m pa ka kite zòn nan. Bonswa, kòman w ye? Yon ti masisi nan zòn nan. Li bay manman m manda. Titina? Wi, papa m menm ba l manda tou. Kounya la menm, ou konn se bagay syen jiridik m t ap aprann, avoka m ye. Papa m konn sa, papa m di m ap kanpe pou avoka l. Papa mennaj mwen an di konsa, ou konn se nan menm lekòl mwen an mennaj mwen an te ye, se menm syans jiridik la n aprann. Papa mennaj li a di, ou twò fin tande pitit, ou twò cho! Ou twò cho! Papa mennaj li a di konsa. Kòman w ye? Anfòm wi. Ou poze? Mwen la, m poze. Ki bon van pou ou isi? M pa janm tande w, m te gen randevou avè w, m pa wè w. Eh. Nesma te pale ansanm avè m. M konprann tout bagay men m pa konnen si w okouran avèk sa k ap pase nan zòn nan. Non, m pa konnen non sa k pase. Dayè ou konnen. Monchè a se mennaj mwen. Se si ou konnen m renmen manzè anpil. Ou wè sa m di w la byen. Papa Moisha bay Tisina manda. Ou konnen si yon moun annafè a Tisina, se ansanm avèk papa m li annafè. E se jan bagay la ye a la, m m pa ka pote kole da, ou te konnen deja, Tina te bay papa Moisha manda. Ou wè sa m di w la, men papa Moisha retounen nan pwen. Bagay la, papa m chwazi, se mwen menm pou ki al defann. E mwen menm Moisha, m pa ka fè. Li di, kounye a, papa Dikan mande pou Dikan avoka kounye a, sa vle di nou de avoka, nou kanpe anfas pitit. E kounye a la, nan ka sa, sa w pral fè? Se konn sa m pral fè pitit. M pa t ap vin mande w, se zen m pa manje nan men m non. Bagay sa, e plenn, ou ka plenn pou bagay sa. Sa m ta dwe fè? M byen konprann sa ba w pwoblèm. Sa plis ke pwoblèm. Pa fè sa cheri, ou konnen m ka ede w retire strès la, ou konnen ke m renmen w anpil. Men se pou sa mwen konnen l, men imajine w, m te di w sa deja, e bagay yo gen sans yo, dayè Moisha konnen, m gon kote m soti ansanm avè l, e m gon kote m vle rive. Ki kote ki soti? Si se pa sa yon kay ki fin bati dlo pa ta pase l kraze cheri, sa w ap di konsa? Men m pa konprann, men plas mwen ap toujou rete. Baby se renmen m renmen w, fòk ou konprann sa. Ou kapab toujou konprann, m te di w sa deja. Ok, afè Moesha a bliye sa cheri, bliye l paske mwen menm mwen renmen w. Ah ma chère, sispann ak bagay sa. Di kan renmen w wi Moesha. E si se ou ki pèdi tou? Humm Ann ale. Si se ou k pèdi di kan genyen. Ou pa konn sa w ap fè? W ap ale. W ap aksepte. W ap anfas di kan. Swa di kan genyen, swa di kan pèdi, swa ou genyen, swa di kan pèdi. Kòman w ap santi w cheri? Ou wè apre jijman an, swa papa w nan prizon oubyen papa Moisha nan prizon. Kijan w ap santi w kounye a pou wè se ou menm kounye a ki pral plede anfas papa Moesha epi se papa Moesha ki nan prizon? An? Ou wè lanmou sa ap gen sans? Epi se renmen m renmen w. Gen moun k ap chache sa nan men m yo pa jwenn li. Imajine w jwenn li w ap fè m soufri pou sa? Depi jodi a baby nou ansanm ok nou ansanm. Bagay la se pa mwen l rive, li plis domine m ke ou. Ban m ale, m gon bagay m pral tcheke pi devan. N ap pran pou n pale plis sou sa ok. Men dakò manman. Sa m di w la se li pou fè wi. Jan w di m nan konsa li fè yo toujou bèl. Dakò cheri. Ou toujou bon papa. M pa konn renmen m non cheri, men jis ban m yon ti tan, ou konnen bagay yo anpil. Sa pa gen kesyon de tan ladan l cheri ok, mwen renmen w ou renmen m epi lapè. Afè Moesha mete l pou de kote. Tande byen, kòm m pral soti pa gen danje e tout tan n ap soti n ap pale, ou wè sa m di w la byen. Men sof ke m swete w konprann mwen, bagay yo pa fasil cheri, ou wè sa m di w la byen. Sa w di a bon wi kòmandan, li bon anpil men e pa mwen bay manda, m pa ka pran desizyon nan plas Sina. Ki bagay se bon poukisa moun mal la tou li te chwazi bay manda. Bro, fòk mwen menm bro, fò jere sa menn. Paske bay manda sa menm mwen m pa konsidere l menn, m pa konsidere l fòk jere sa menn. Bon, bon, wè sa k pa gen la kòmandan. Mwen menm, retire kò nan sa k ap fèt la, se avoka k gen nan pran. Ou konn ti nèg mwen se avoka l ye, mwen m pa konn anyen nan sa k ap pase a non. Wi men ti nèg ou a se avoka men bro mwen menm se chèf fò m jere sa. Bay ti nèg w ap di, bay ti nèg w ap di a mwen menm fò m ka jere l. Bay ti nèg w ap pale a m pa bezwen konnen. Men kòmandan men se bon nou, mwen menm pou mwen menm li fini wi. Èske ou janm tande bouch mwen pale avè l ankò? Bouch ou pa pale, men ou pa pale devan m, men ou pale kanmenm. Non m pa pale. Wè sa m di w la byen. E jan w te di l la, e yon kay ki bati, yon dlo pase li ka kraze l. Men m konprann. Sof ke, ou pa bliye, mwen gen anpil tan ansanm avèk Moisha. Sisi, m renmen l anpil. Men m pa wè rezon, yon pakèt bagay m pwomèt li. Epi, m pral fè yo. Ebyen ok cheri, aprè jijman n ap konn sa. Waw. Ok. M pa ka konprann, ki fè chak fwa ou pale ansanm avè m se de jijman, jijman, jijman. De jijman, paske ou pral jije anfas papa Moesha, imajine w konn sa pral pase aprè jijman. Men, sof ke nou gon fason n ap antann nou, n ap ka jere l. Ebyen ok. Jijman sa pa mwen k ap fè l. Oh! Kòmandan wi! M te gentan konnen! Men Devilòm, bagay sa pa pran nan men w. Sa pa pran nan men m nan. Sa l ye? Se pa fèb la sèlman m ta frape non. Se sa w genyen an sèlman ki fè m pa ka fè plis bagay wi kòmandan. Wè sèt fwa si pa Devilòm. Sa l ye? Wè sèt fwa si m ap oblije frape w m pa pran nan men w ankò. W ap frape m? Wi. Ebyen m ap lage kòmandan m pral pi ba. Ou byen panse m pa konn lavi chèf la? On jijman pa kapab fèt lendi pou jodi samdi pou w ap resevwa nèg sa nan men w. Ey, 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 ey! Retire tonbe nan lestomak mwen! Ti chen! Moun may! Wi, e gwo toutou! Gade ti chen sa pran te avè m! Gade pa m dous abitye, ou pa anyen non, pa manyen m! Ou pa anyen non, pa manyen m! Pa manyen m! Ou ka panse se yon afè w ye! Paske ou ta kanpe w t ap pale a chèf la, ou ka panse se yon afè w ye! Mwen avèk chèf ou a, m ka fè nou fè yon sèl wi! Ah, kòmandan! M ka pou bèk pou li wi kòmandan! Non, m pa pale pou li. Non, on jijman pa ka lendi. M ka ba la moun vle. M ba la moun vle. M ba la moun vle. M ba la moun vle. Ou pral nan tribinal la samdi. Se pa renmen m pa renmen w. Men pa bliye, jan m sot di a, m gon bagay devan m. M oblije konprann. Ou kwè moun sa la? Ou kwè moun sa se pa Dikan? Manti. Fò m avanse pou m wè. Ou kwè se Dikan pa m nan ki ta kanpe nan pozisyon sa a? Manti. An m avanse. E ou, se yon pòv ou ye. E mesye, ban m lapè, mesye. Chèf la, m pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen, chèf la. M pa bezwen konnen. Bon lapè, chèf la, men ou pa gen dwa resevwa l la tou. Biwo misye pa menm ka resevwa w ale fè moun. Bon, se bò kote m nou met bay ou a sèlman. Baby, sa w ap di konsa? Cheri, sa w ap fè la? M pa konprann nou. Bon, ou menm kanpe la. Bon, m pa konprann. Sa w fè m la? M pa konprann ou menm. M ta renmen konnen kòman w fè nan pozisyon sa. Ou menm silansye. Depi, ok, depi kilè w te konn Dikan? Depi kilè w te konn, ou menm depi kilè w te konn Kati? Hein, m pa konprann ou te ka fè m sa. Hein? Pou imilyasyon m ap pran, pou imilyasyon m ap pran nan sitiyasyon sa m ye. Ou kite m fè m sa la, Dikan, poukisa? Poukisa? M ap tande, m ap tande. Ou kite m fè m sa la? Non, pa tande, pa tande, pa tande. Dikan! Ou pa swiv mwen, tande, ou pa swiv mwen, m ap tande. Ou pa gen dwa fè m bagay sa. Ou pa gen dwa fè m bagay sa, Dikan. Ou pa gen dwa fè m bagay sa. Mami! Mami! Cheri! Ok, twòp pale anpil. Kòman chèf la? Chèf la kòman? Anmwey! Ou kraze lit la nan menm! Ou kraze lit la nan menm kòmandan! Pa kenbe m, pa kenbe m! Ou pa ka fè m bagay konsa! Ou fè m nève, gen de bagay ou pa dwe sipoze fè m! Hein, non, ou pozisyon konsa m vin jwenn ou, aprè tout imilyasyon m ap pran, paran m, sesi sela, kounye a m rive nan jijman, epi yon seri de pa, m pa, m pa nan pale ankò. Tande, gen de bagay ou pa dwe fè m! Ou pa dwe rive nan pozisyon sa! Ou pa dwe rive nan pozisyon. Tonton poukisa? Mon de je m ban mwen, ou pa di m sa pou e pa sa. M avèg, mwen non gwo linèt met nan je m. Ou pa di m sa pou e pa sa. Hein? Non, mande di ban mwen. Eh, voye sa wi. Voye sa! Taïna! Je suis là! Je suis là! Kèl kote konsa, sa toujou jodi a. Oh, sa gen kè kote konsa, madanm? Bagay yo prèske rive. Kisa? Son premye pa. Waw! Koute non, m bezwen konn kijan sa fè fèt. M pral kot Katy pou m mande l pou l esplike m klèman. Ou pa bezwen enkyete. Li pa gen dwa fè m bagay konsa. Kisa li ye la Moisha? Oh my God! Hi guys, kòman nou ye? Non pa m se Nephtalie Février. N ap jwenn mwen nan feyton an kòm Monica. M vin di nou la ke pou nou kapab abòne, like epi pataje videyo yo. San fòs nou, 100 abòne, 100 like, nou pap rive pi lwen ke sa. Se nou m ap tann.